No, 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 no. Mi fon raje, a pa lekòl maten an menm. A monchè, lekòl. M ale lekòl, monchè. Lekòl? Ou fin konn pale anglè? Tande koze wi, tande koze! A monchè, mwen konnen aprè mwen. M se pi gwo Angletè k genyen. Ah papa, m pa ba w manti, m vin kote w la frè m. Ou konnen Bondye fè w tou pa al lekòl maten an la, kounye a mwen diston nan mango. Kounye a vakans la prèske fin, lekòl la prèske fèmen la pou n konpoze wi papa. Bon, m pa nan lekòl. E ki pwoblèm ou konnen m gen la menm? Sa k pase? Sa k pase? Yon ti piti k ap ban m pwoblèm la. Sa k pase? Men manzè genlè, manzè genlè sot Angletè. Ah, diston monchè. Kounye a la menm, m vin kote w la menm, pou vin pou fè m konn pale anglè menm, pou m ka frape manzè. Ou konnen ou al lekòl pi plis pase m, m pa al lekòl. Oh, ou vin nan bon bò a monchè. Alèz. Li ki gen fo Angletè a menm. Men sa manzè ap di m, men sa manzè ap di m, m pa konn non, m pa konn non. Oh, you fucking fuck. El body. Lè di w el body, sa vle di. Ou t ale a? Ou t al kote l? M pa konnen monchè, m pa konnen monchè. Ou di w konn anglè, pa vre? Ok. Pase Kouman w di kouto an anglè? Kouman w di kouto an anglè? Kouto an anglè? Pèp ayisyen nou pral kriye. Koutchal. E de chantè pale. Kouman yo di katolik an anglè? Katolik, katolik, katolik. Pwotestan monchè. Ala mi sa, sa m di a pa bon. Nan gèt mwen.